Ok. Bonswa mezanmi e bonswa nou menm ki gentan e oubyen ki te gentan antre anba live la e espesyalman a pwofesè Blanchard, enjenyè Belval e Dabro Douceur e Joanne Chéry oubyen nenpòt moun ki pral gade videyo sa paske m ap pèmèt ke videyo a kapab rete sou Facebook e Rezon k fè m te vle fè ti pale sa a avèk nou, oubyen jan m te di nan deskripsyon videyo a, bay yon ti update. Sa vle di update, se pa vrèman yon prezantasyon ke m gen pou m ke m gen pou m fè anvan show la lanse. M te pataje lide sa a, e sa petèt genyen prèske yon mwa. M te pataje yon lide ke m di, mwen fè kèk, mwen fè konsta e nan kominote a sitou a Gran Gwav ke gen anpil moun swa ki konn fè yon bagay kòmsi konn fè l byen, ki gen talan pou l fè l byen e men petèt pa gen ase moun ki konnen sa oubyen menm jan gen moun konn ap di ok yo pa ankadre mwen, gen moun ki pa konnen mwen e se petèt anpil fwa moun sa pa gen yon kote, yon kote pou l kapab wè li oubyen pou l kapab fè konnen kiyès li ye, kisa l kapab ofri a kominote a. Kisa li menm li genyen ke l kapab ede kominote a vanse. Sa se yon pati, pa vre? Dezyèm pati a, ou gen tou de moun ki ke ap viv nan kominote a, sa vle di Gran Gwav nan zòn nan, e oubyen y ap viv aletranje, yo gen anpil bagay yo te ka ansenye jenès la sitou. Yo gen anpil bagay yo te ka pale de eksperyans yo, de sa yo pase nan jenès yo, ki bagay vrèman yo kapab pataje ak jèn yo jodi a, ki ka pèmèt nou, m ta ka di, soti nan sitiyasyon ke n ye a, ke se nan sitiyasyon pèsonèl, men tou sitiyasyon komin nan epi pran Ayiti, epi kontribye menm nan mond lan. Paske jodi a, jèn yo, yo an majorite nan mond lan. Donk, nou se plis moun, nou gen plis, nou plis jèn sou latè jodi a. E si nou se plis moun sou latè jodi a, oh, mèsi anpil, Doktè Rousse, sa fè m anpil plezi, brother. E petèt moun yo ka sezi m ap rele w brother, oh, pa. M kontan ke w fè yon pase anba live la, Doktè Rousse. E donk, lè m fè konsta sa, mwen di, ok, mwen wè moun sa yo ki gen kapasite, ki gen potansyalite, e ki konn ap di ok, moun pa ankadre yo. Konsa tou, mwen wè moun ki gen kapasite oubyen gen talan, gen yon bagay ke l kapab ofri a kominote a, kapab ede lòt moun vanse tou. Kòmsi yon platfòm kote ke moun nan ka non sèlman vann tèt li, men fè konnen kiyès li ye. E sitou, te gen yon lòt moun ki te pale sa avèk mwen, e lefè ke m pa t di l, m pa t di l ke m t ap repete non l nan videyo a, men nan live la, m pa vle fè sa pou pa respè, m pa konnen kòman sa, kòman l ka reyaji pa rapò ak sa. E se yon moun ki vrèman ke m gen anpil respè pou li, ki pa t, ke m pa rekonèt paske nou pa nan menm jenerasyon, e ke yon jou li rele m sou Facebook, jan n ap pale la, epi li ap pale avè m de kèk bagay li wè nan komin nan, li renmen apresye travay ke m fè sou entènèt la, epi li pataje ide a avèk mwen, m di waw, m ka fè sa. E mwen, kòmsi moun yo la, ok, nou gen moun nan komin nan, ke se pa moun k ap viv, men moun Gran Gwav oubyen, e pa sèlman Gran Gwav mwen vize, men w konnen, n ap toujou kòmanse Gran Gwav. Epi l ban m ide a, m te ka fè sa, m te ka fè yon platfòm kote ke moun kapab vini e vann talan, lè m di vann talan nan sans fè konnen kiyès yo ye, men tou moun, m ta di premye pati, se moun sa k ap fè konnen kiyès yo ye, men dezyèm pati a kapab, dezyèm pati a kapab moun sa yo ki gen talan, ki fè anpil eksperyans ki kapab aprann jenès la anpil bagay. Donk se la lide pou m vini avèk yon show sou Facebook, ou ka rele l podcast, e vini. Epi m te pataje lide a. M kòmanse travay sou sa. E kounye a, bon, m di nou pou ki rezon show la, pa vre? Kounye a, n ka di m poukisa? Poukisa e kounye a? Paske m deja gen kèk ti pwen pou m ba n kèk repons. Poukisa se kounye a? Ah, mèsi anpil, Doktè Rousse. Poukisa se kounye a m vle lanse show la? Paske mwen kreye yon kont Facebook depi 2013. E, men ou konnen, pa rapò avèk, Jevens, mèsi anpil. E m te gen difikilte avan yè pou m te jwenn non ou, papa. Ok, ou pa mande m kiyès ki ban m non ou, ke m te met non sou flyer a. Paske m pa t mete Jevens Le Gonaïvien. On patnè w ki ban m non an, papa. E poukisa kounye a? E lè m kòmanse vrèman ap kòmanse swiv moun e k ap, m ta di k ap poste sou entènèt la, k ap ede moun nan kominote a, oubyen pa videyo, kontni y ap kreye, videyo, oubyen imaj y ap mete sou entènèt la, oubyen fòmasyon y ap fè gratis pou ede lòt moun. E m kòmanse rive nan yon nivo, mwen di, ey, m panse ke mwen petèt prè kounye a, pa rapò a sa m aprann, pa rapò a ase moun ke m tande, pa rapò avèk eksperyans ke m fè yo, m panse m ka kòmanse e kontribye nan yon fason ki pi aktif nan kominote a. Lè m di kominote a, sonje ke m pa sèlman ap pale de Gran Gwav. Bon, m di bò kote jèn yo, m ap souvan fè referans a Gran Gwav paske se la m leve, se la m ap viv. E m di mwen kotwaye anpil moun nan kominote a sitou, e ke se moun k ap viv la, ke se moun ki andeyò de komin nan. E ke m panse ke m ase, m pa di m prè a 100 pousan, paske w p ap janm prè a 100 pousan, men m panse ke m gon, mwen yon ti jan kapab itilize platfòm ke m genyen, ki gen moun k ap swiv mwen, kapab pèmèt lòt jèn tou ki petèt pa jwenn posiblite ke m jwenn nan, e oubyen petèt pa kote ke m ye a, kapab ba yo yo menm e itilize platfòm sa pou yo menm yo kapab vann tèt yo, oubyen kapab fè lòt moun kapab pataje eksperyans avèk bon kalte konsèy ke yo genyen kapab ede jenès la. Donk se poutèt sa m di kounya, men onètman mezanmi m ezite anpil e wè pou m fè live sa jodi a. Se pandan m ap mache nan campus la kote m ap travay, Lifeline, epi ey m di ey apa m pa janm bay update sou show la mezanmi, sa m ap fè la? Piga moun yo panse e blòf m ap bay non. Epi m di oh fò m lanse live la. Bon m te menm lanse live la menm kote a, epi m di non non fò m di moun yo sa avan, donk mwen di ok bon m fè sa nan 35 minit epi m lage la a 3 zè 30. Ki lòt bagay kounya m ta ka di si m di e poukisa show la e poukisa e kounya e mwen di objektif la pa vre. Kounya ki tip de show m ap pale la? Paske ou ka toujou di gen moun ki fè emisyon, gen moun ki fè live, gen moun ki fè podcast sou Facebook. Ki lide ki nan tèt mwen vrèman lè m ap pale de show la oubyen ou ka rele l yon emisyon? M konnen si w plis wè emisyon nan petèt itilize nan mo radyo, men bon m itilize yon show, ok, oubyen yon podcast. E lide ke m wè a oubyen fòma ke m ta dwe itilize, bon m di n poukisa dabò. E lè mwen gade, paske nan anvan mwen kapab vin avèk, m ta di fòje lide a, fò m eseye gade lòt moun ki fè sa tou. Mwen souvan wè gen moun ki rete, ok, yo fè yon show sou Facebook, yo envite moun ki nan yon domèn espesifik, e sa ka rive show a yo fè l nan yon domèn espesifik, oubyen yo envite moun nan yon sèten lè vin pale sou yon sijè ki espesifik. Ok, pa egzanp, bon, li ka yon sijè daktyalite, pa vre? Li ka sijè bagay peyi a, bagay sosyal, zafè ekonomi, li kapab nenpòt domèn. Epi, mwen menm, lè m ap, lefè ke mwen konsome anpil kontni, e ke se kontni ayisyen fè, ke se kontni lòt nasyon fè. Sa vle di m pa gade bagay ayisyen sèlman fè, m gade lòt, paske jodi a sou entènèt la, lè w sou entènèt la, ou pa sèlman Ayiti. Ou tout kote, ou gen tout moun k ap swiv ou, ou gen moun w ap swiv ki tout kote tou. Epi, lè m gade sa, m di, il fo ke mwen fè yon bagay ki diferan. E il fo ke m fè yon bagay ki diferan. E donk, lè m di bagay diferan, fòma ke m ta adapte nan show la, se yon fòma kote ke lè mwen envite yon moun, oubyen lè mwen adrese yon moun ke m ta envite li nan show la, se pa yon sijè espesifik ke m pral pale avèk moun nan. Sa vle di, m pa annik di moun nan, ok, nou pral, m envite w, men kiyès mwen ye, men lide ke mwen lanse sou Facebook, e men sa m vle fè, men ki sijè m ta renmen debat avèk ou, oubyen ou menm èske w gen yon sijè w ta panse w ta renmen debat. Se pa sa ke m ta vle fè, paske m panse gen ase moun k ap fè sa deja. E lefè ke m ta ka di jenès la, jodi a, yo bezwen plis modèl, yo bezwen plis moun kapab ede yo wè chimen an pi byen. E oubyen tou, moun sa yo nan jenès la, ki gen bagay yo konn fè byen, ki gen talan, ki kapab vle plis moun konnen sa y ap fè. Mwen di, fòma show a, m pa ta renmen fè l pou m fè yon sijè. Se envite moun nan, fè l kòm yon konvèsasyon. Nou konprann lè m di yon konvèsasyon kòmsi, ann ta di la m envite Doktè Rousse nan show la. Ok? Donk, Doktè Rousse pa bliye, non w tou la papa. E m envite Doktè Rousse nan emisyon an, nan show la. Ann ta di lide mwen nan tèt mwen pandan m ap pale a, ok? M envite Doktè Rousse, nou pa gen yon sijè espesifik nou pral pale. Nou pral pale de tout et de rien. Men m ap fokis sou jèn epi sou petèt domèn ke Doktè Rousse li plis li espesyalize l oubyen domèn li plis konnen. Paske, onètman, si yon nèg medsen, m pa ka vin la m pral pale de jeni sivil oubyen jeni elektwomekanik. Ok? E Ya, le Gonaïvien. Ya, misye genlè se nèg Gonayiv, e Doktè Rousse. Misye abite Gran Gwav vrèman, misye genlè se nèg ki soti Gonayiv. E, donk, lè m gade fòma a, kote ke m kapab, an ta di Doktè Rousse son medsen, m kapab pale de, non sèlman kòmanse pale de li menm antanke moun, e paske ou pa ka, e m ta ka di, nan yon emisyon w ap pale ak yon moun san ke w pa aprann konnen moun nan, donk moun nan kapab pale de tèt li, e ou kapab gade eksperyans moun sa a, e kisa petèt nan ti laj li pandan l te piti ki fè l vin sa jodi a, èske l te toujou reve pa egzanp vin domèn sa a? E se konsa, nan konvèsasyon, m kapab poze moun nan diferan kesyon ki gen rapò avèk sitiyasyon peyi a nan domèn nan. E latè sale nan domèn li an. Epi kòman li konprann kèk aspè jodi a jenès la ap fè fas, sitiyasyon peyi a, sitiyasyon mond lan, sitiyasyon kominote a, li menm antanke moun, e sitiyasyon difisil ke l viv, eksplwa ke l fè, sa l aprann. Ou konprann konsèy li kapab bay. Ou wè la, m fon, m fon, m fon, m ta ka di le tou de ide ke m kapab debat avèk moun nan nan emisyon an. Kounye a, le fè ke l se yon konvèsasyon, li pa vrè, li pa yon entèvyou kote ke m ap vin ak moun nan, m poze doktè Rousse yon kesyon la epi m ba l 5 minit pou l pale. Non, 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 non. Se le, sitou, m ta renmen ke show a kapab dire antre 45 a 1 èdtan. Donk, se yon konvèsasyon m ap fè ak Doktè Rousse, pa egzanp. E m kapab pale ak Doktè Rousse, l ap rakonte yon bagay, epi pandan l ap poze m nan, m poze l yon lòt kesyon, vrèman, ki vini, ki soti nan sa l ap di a. Mwen apwofondi plis ladan li. E, paske m ap toujou ap chache, vrèman, kisa Doktè Rousse kapab ansenye ak moun k ap gade emisyon jodi a, oubyen jèn yo ki petèt pa wè kòman yo kapab rive, sitou nan domèn ke Doktè Rousse kapab ye a. E sa k fè, li pa oblije moun ki nan sèl domèn, se tout moun ki kapab vin, kapab vini nan show la. E konsa, nan pale, nan pale, vrèman, nou kapab tire de leson, vrèman, pa vre? Tire de leson ke jèn yo kapab aprann de eksperyans Doktè Rousse, de sa li aprann, de sa li gen kòm konsèy, de sa li fè kòm, m ta ka di, le fè ke l se yon moun ki avanse nan domèn nan, petèt li ka gon konsèy pou moun ki ta renmen nan domèn medsin nan tou oubyen nan domèn li espesyalize a. E ou kapab atann ke m kapab envite tout kalte moun nan emisyon an. E m pa gon kenn diskriminasyon m ap fè. E ann ta di diskriminasyon nan nenpòt sans lan, ke sa nan domèn relijyez, e paske mwen m se yon moun ki ouvè despri nan kontèks sa a, sa vle di pa gen pwoblèm paske yon moun di a mwen menm mwen se kretyen, m p ap envite yon moun ki pa kretyen nan show a non. Se pa, m pa gon kenn diskriminasyon nan domèn sa a. Donk, la cité de l'indépendance, le paradis sur la terre, mezanmi wo. M pa vle demanti w non, ok, la cité de l'indépendance la se sa. Men le paradis sur terre la, m pa pral nan sa, ok, Juvens. Ka gen diskisyon nan kontèks, nan pati sa, papa. E wi, jan m t ap di a. E Juvens fè m bliye pati m t ap di a, wi, wi. M t ap pale de pa rapò a eksperyans moun sa a, li kapab ansenye jenès la yon bagay. E donk, wi, m t ap pale de diskriminasyon. Donk, ke se moun nan li pataje menm fwa ak mwen, ke l pataje menm kwayans, menm apatenans, sa vle di nenpòt sa l ye a. Sèlman, mwen menm, m ap toujou vle ke yon moun k ap vini nan show la, e paske se imaj mwen li ye tou, ke se yon moun ki pa gen gwo koze imoralite sou tèt li. Ou konprann? Lè m di gwo koze imoralite, sa vle di se pou, ann ta di la, ok, bon m di l klè, se pa yon show m pral pale, m pral rele bandi nan show a, ok? Se pa menm jan anpil nèg k ap fè yon show pou fè bandi pale, se pa yon show konsa, ok? Oubyen se pa yon show gen moun nan sosyete a pa rapò avèk vye aksyon yo mennen ke ou konprann, se pa vrèman ou pral, non, ou te ka rele sa yon sòt de diskriminasyon kanmenm, men imaj show a l enpòtan pou se pa nenpòt moun w ap envite ladan l. Se moun kote ke jenès la kapab pran pou de modèl, ok, sa e nan premye pati a. Men tou, yon jèn, pa egzanp, ki se yon jèn DJ oubyen yon jèn ki nan domèn mizik oubyen lòt domèn, ki ke petèt anpil moun pa konnen, sa vle di non lide tou, m ap gen pou m ap chache de talan. Sa vle di de moun m panse ke, oh, moun, nou ta dwe konnen moun sa a. Oubyen, gen moun ki ta dwe konn sitiyasyon moun sa a. Oubyen gen moun ki ta dwe wè talan moun sa a. Gon èv, gon travay moun sa a ap fè nan kominote a. Nou ta dwe wè moun sa a. Nou ta dwe mete yon ti limyè sou li. Ok, ta dwe gen plis moun ki ankouraje l nan travay ke l ap fè a. Ok, donk sa se, sa gen rapò a fòma a. Se pou m fè n konnen ke se pa yon, sa vle di p ap gen yon sijè o preyalab k ap vin debat, n ap pale de sijè a, n rete, non, non. Nou nan tou e de ryen, n ap pale de lavi moun nan, n ap pale de, ou konnen. souvan, moun nan ap souvan di m ki sijè m ka abòde, ki sijè m pa abòde. Men lide a, m pa gon kenn kesyon m pral voye bay moun nan anvan show la. Ok, pou m di l m on lis de kesyon ke m pral poze w. Ou tande Doktè Ous? E pou si w ap chwazi vin nan show la, m pa gon lis de kesyon m pral ba w pou prepare. E pa gen bagay sa a. Men kanmenm, l ap on show ki enpe ki ouvè, kote ke mwen ka chwazi poze w on kesyon e ke w chwazi di w pa santi w ka reponn kesyon an, m p ap gen okenn pwoblèm. Ok, paske se yon konvèsasyon kanmenm. Vwala, se pa yon emisyon kote m di w a, epi w pran 2, 3, 4, 5 minit, epi w pran tout lè a nan men w, pa janm, menm jan anpil politisyen renmen fè l. Ok? Donk, se yon konvèsasyon n ap gen ansanm kote n ka pataje e ke nan fen emisyon an, moun k ap gade kapab tire yon leson vrèman de eksperyans ou, de sa ou menm ou konnen antanke pwofesyonèl. Ok? Donk, ki lè, kisa m genyen ki pare deja pou show la, mezanmi? Sa m gen ki pare se non an. M poko ka devwale nou non an. Non show la, li gaye deja. Mwen travay sou li deja. Mwen travay sou logo show a deja. Donk deja, m se yon graphic designer, mezanmi. Sa vle di fò m ta prepare bagay koze idantite vizyèl la, pa vre? E apre sa, e pou lè nou ta vle lanse show la, lide ki nan tèt mwen se janvye, se kòmansman mwa janvye. Ou ka di m poukisa tout tan sa? E tout tan pa rapò a okipasyon mwen, m pa vle fè anyen nan kouri san pa prepare l, e paske m se yon moun ki souvan, pa souvan non men, lè m ap fè yon bagay m pa vle fè l konsa konsa, epi aprè pou l kanpe pandan aprè yon 2 epizòd, men mete yon estrikti vrèman k kapab di men kòman nou pral fè show a, e men ki se kòmsi tout bagay kapab la, kapab prepare. Donk, lè m di premye, m ta di kòmansman mwa janvye, se pou ka pèmèt mwen genyen tout sa yo. Donk, non an la deja. E lè n ap fè emisyon an poko detèmine. Men, mwen poko vrèman detèmine si se chak semèn, si se chak jou. Non, chak jou pa ladan. M ti di n sa, e pa chak jou. Ok? E, e pa chak jou. Bon, m gade ki lòt moun ki moute sou live la. E, oh, Nickerson, ou la, papa? Ou la. E, oh, gade yon lòt nèg ki anba, ki, mezanmi, ou, bon m gade. Woumens, Woumens sa kreyatè, mèsi anpil, brother, ou la. E, ya, mèsi, Nickerson, paske ou la anba live la. M konnen ou ka menm nan lari pandan w ap gade, pandan w ap gade live la. E, ya, sa m ta pral di a, e, ya, donk se pou janvye. E, donk, m ap gen trè pwochènman pou m kominike nou lè ke m ta renmen fè li. E, donk, l ap oblije yon lè ki kapab pèmèt anpil moun kapab swiv li sou Facebook live. E, ya, petèt sou YouTube tou. Ah, nou anfòm wi, brother. N ap frape, papa. Nou la wi. N ap frape, n ap frape di, di. E, ah wè, men Nicky di m l ap, Nickerson di m l ap bay enstalasyon kamera. M te gentan konn sa. M konnen w toujou ap travay, papa. Ou toujou ap travay ou menm. E, kisa m manke pou show a jiskaprezan? E, m pa twò ta vle fè tout bagay pou kont mwen. Paske travay la ap anpil vrèman. Lè m di l ap anpil, pa egzanp, nan kesyon seleksyone kiyès k ap vin nan show la, e fè yon preparasyon ak moun nan, e lè m di preparasyon, sa vle di si m esplike moun nan kisa show la ye, fòma, pou l konprann yo, ki sòt de kesyon m kapab poze l, se pa di m di l men ki kesyon m pral poze, men pou li menm li konprann ki tip de show l ap vini an. Ok? Epi si gen yon rechèch ke m bezwen fè sou moun sa avan, donk ou gentan konprann ke petèt, e pa petèt non, men ke e sètènman, youn oubyen de moun nan ekip la k ap ede m anpil. E se vre, m poko mete kondisyon yo pou sa, paske, paske m pa konnen ki moun k ap prè pou fè benevola pou ede m, paske se pa vrèman nou pral kòmanse pou n al fè lajan, e se plis mete, men lajan k ap vini aprè, e kapab vini aprè, men se pa sa ki fokis la vrèman. Motivasyon m pou mwen fè show a, se pa le fè ke m bezwen pou show a fè lajan. Show, lajan ap vini aprè, e sa k fè, n ap eseye kòmanse ak sa n genyen. E sa n genyen, n ap kòmanse. Donk, pou sa, youn nan bagay ke m bezwen travay sou li, se youn ou de moun kapab ansanm avèk nan ekip la sitou, paske gen pwomosyon tou ki ladan l, ki ap enpòtan, ou konprann? E paske m pa ka fè tout, m deja se yon moun ki okipe nan anpil lòt aktivite, nan travay a tan plen, nan lòt aktivite, donk, ya, ya, mèsi anpil, Nickerson, wi, se enpòtan pou m prepare sa ki primòdyal yo, konprann, sa ki bazik yo. E, donk, m t ap swete, m ap lanse apèl la trè byento sou Facebook, si gen moun ki vle kolabore ansanm. Donk, se vre, m poko ka bay okenn kondisyon la, paske bagay sa poko klè pou pati sa. Ok, men se youn nan bagay m ta renmen fè, vrèman, m pa ta renmen fè tout bagay cho a pou kont mwen, kòmsi fè rechèch yo, fè preparasyon, donk, pou kont mwen. Epi tou gen koze pwomosyon an ki ladan l tou. E mwen di sa, e kòman ou menm, pa egzanp, ou kapab kontribye? Ki se moun ki zanmi mwen oubyen sou Facebook, ki zanmi ki pwòch mwen, oubyen ki ap swiv travay ke m fè sou entènèt, oubyen ki se yon moun ki jis nou zanmi sou Facebook. Yon fason ke w kapab ede m se, premye fason an, ou konnen tout an plis moun wè show yo, sa ap ankouraje lòt moun vini gade tou travay la. Paske se pa mwen ki prale, m ta ka di, se pa sou mwen m pral met limyè vrèman. Se pa de mwen m ap vin pale. W ap souvan wè ke m pa, gon bagay m pa twò fè. M pa twò renmen pale de tèt, m di men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè. Donk se plis limyè, m di de pati nan show a, w ap mete sou plis kèk moun, pa kèk moun, sou anpil jèn k ap fè bon bagay nan kominote a, k ap fè bon bagay nan peyi a menm, epi k ap met limyè sou moun sa yo. Dezyèm pati a tou, se envite moun tou, menm si moun sa yo pa jèn, men ki fè eksperyans ki, pa rapò ak sa yo aprann, pa rapò a eksperyans yo menm yo fè antanke moun nan domèn pa yo, yo kapab ankouraje e konseye jèn yo, yo kapab yon egzanp pou jèn yo nan sa yo menm yo fè. Ok? Donk, jan ou menm ou ka kontribye, se pataje, e lè nou mete emisyon an, pataje, epi ba nou enpresyon ou. N ap mete de poll, de sondaj pou ede nou konprann kisa w renmen, kisa w pa renmen, paske dabò, ke w vle di, ke w vle, ke w pa vle, donk w ap gen odyans, w ap gen oditwa kanmenm. E bon, m pa fin rele l oditwa sa menm, paske ap gen, se live videyo n ap fè l, se pa sèlman odyo. E, ya, byenveni Mirlène Edmond, mèsi anpil, mèsi anpil pou sipò ou. E, donk, youn nan fason ou ka kontinye sipòte, se pataje lè nou fè emisyon yo, ou kapab kòmante, menm si w pa ka swiv emisyon show la live, lè n ap gen pou n lanse li, m pap gen pwoblèm, paske l ap rete sou Facebook, n ap mete li sou YouTube, ou kapab kòmante, ou kapab fè nou konprann kisa w renmen nan emisyon an, kisa ou menm ou tire de li, paske sa kapab ede nou wè kote kanmenm m ap bezwen kolaborasyon, pa vre, paske mwen menm m pap ka fè tout sa yo pou kont mwen, pou m ap gade kiyès k ap kòmante, pou m ap gade jan moun panse de show la, kisa yo wè ke nou ta kapab chanje, ki fòma ke yo panse ke nou ta ka vini, men jan m di an mezanmi, k ap toujou gen chanjman nan fòma a apre, men ide k nan tèt mwen an vrèman se gon fòma kote ke n vin nan emisyon an, nou pa vrèman gon sijè espesifik nou pral pale, nou pale de tout et de rien, vrèman men n fokis sou la jenès de jenès, kòmsi fòk moun ki jèn k ap gade show la kapab tire yon bagay, kapab di waw, m pa t konnen sa jodi a. Donk, sa vle di atann ou ke m ka envite tout moun nèt. Lè m di tout moun nèt, sa vle di nenpòt moun. Ok, nenpòt moun. Ke se moun Grangwav, ke se moun nenpòt kote. Donk, tout moun nèt kapab vini e kapab vini nan show a. Ok, brother. Mèsi anpil, brother Nickelson, ke w te pase. M te kontan, brother. Sa fè m anpil plezi. E, ya, m ta ka di m touche tout pwen yo la, mezanmi. M te touche tout pwen yo. M di nou, pou m ta ka fè yon rezime pou nou. Mwen te pale poukisa emisyon an, poukisa show la, padon. E poukisa lide a, e poukisa se kounye a m chwazi fè li, m ba lide vrèman ke m panse mwen aprann, mwen konsome ase kontni, e pou m kapab mwen menm kapab pèmèt ede lòt moun tou kapab moutre tèt yo, non sèlman de moun moutre tèt yo, men kreye yon platfòm vrèman kote ke tout moun, ke moun ki kapab gen yon bagay li kapab pataje ak jèn yo. Nou konnen gen anpil moun nan kominote a ki fè anpil eksperyans e ke pafwa jèn yo konn di yo pa gen modèl. Donk, sa, se yon lide vrèman pou moutre ke jenès ayisyèn nan ke gen moun ke n kapab swiv. Menm si w p ap swiv moun nan a 100 pousan, paske ou pa ka imite yon moun, men gen anpil bagay moun nan akonpli nan sa l viv antanke moun ke ou menm ou kapab itilize pou ede w vanse. Epi nou pale de orè, ki lè nou vle lanse show a, nou poko detèmine sa. Orè la nou poko detèmine l, men pou lanse show a se janvye, kòmansman janvye 2024. E si Granmèt la prete n lavi, e si nou espere sa vrèman. E pou non show a, nou detèmine l, n ap kominike l trè byento. E epi youn nan bagay ke n te di ke n manke, e se youn a de moun, l ap preferab se de moun kapab kolabore ansanm avèk nou, kapab ede nou nan òganizasyon an, e nan òganize show a, paske se pa sèlman vin fè show a sou Facebook la, li gen bagay k ap pase an background oubyen nan kwizin, sa vle di sa w pa wè yo ou menm, preparasyon yo, e rechèch envite, kiyès moun nou kapab envite nan show la. E nou pale de fòma show a, kòman l ap ye, se yon fòma kote ke lè w vini, se pa yon kote m ekri yon sijè alavans, non. E m di men sa nou pral pale, nou pale de tout bagay, nou pale de moun nan jeneral, de sa l kapab ofri nan kominote a. E se poutèt sa w ap souvan wè lè petèt m ap reposte videyo a, e pou l kapab disponib, m ap ekri ki pwen ke n te wè nan emisyon an, kisa ke n aprann e nan emisyon an. E nan fen an, m te pale vrèman de kolaborasyon nou, de kòman nou menm nou kapab ede sa avanse. E se pataje, se kòmante, se di nou sa w panse de sa, lè nou lage show la, se ankouraje travay la paske se pa mwen ou pral, e pa mwen sèlman e ki pral parèt. Donk se moun sa yo k ap vin nan show a tou, y ap bezwen wè enpresyon, y ap bezwen gen moun k ap tande yo tou, y ap bezwen gen moun ki bay sa yo pataje a anpil valè. E si m ta ka di nou nan de kiyès mwen vrèman e mwen pwize vrèman, m pwize nan anpil show pou mwen vin pou m dakò a fòma sa. Men mwen swiv on moun sou entènèt la ke petèt anpil nan nou konnen, Oprah Winfrey. Se on fanm, se on fanm, e m panse Oprah ka petèt nan 70 ap kouri yo, oubyen petèt nan liy 6 yo, m panse Oprah ka prèske nan liy 70 yo. Men m pa konnen sa, m jis di sa konsa, men m konnen ke Oprah pa nan 50 an toujou. Ok? E nan show ke l gen ki rele OWN, on show ki la on bon lontan, e mwen gade lòt show ankò, paske m tande anpil lòt moun, mwen pwize li de on lòt moun ke m gade tou, Jay Shetty, si n pa konn non moun sa, Jay Shetty, non li ekri Jay, Jay, epi Shetty a, Shetty a ekri H, CH, padon, mezanmi o, Shetty, mwen gade yon masterclass misye jodi a ki te waw, ki pale de chanjman. Donk mwen tande moun sa yo, mwen tande podcast e misye, mwen tande podcast James Clear, yon ameriken ki ekri liv Atomic Habits la, Habitudes Atomiques, ke m te li, liv sa a. E, oh, salut, Yanni Berg Steven. E m ta swete m pa mal pwononse non w, zanmi m. Yanni Berg Steven ou Stephen. Mèsi paske w pase anba live la. Donk, mwen gade moun, mwen tande moun sa yo, mwen tande, an Ayiti, m tande anpil moun, m renmen tande Valéry Numa nan emisyon l yo, e nan entèvyou ke l ap, ke l gen ak moun, yon lòt moun ke m renmen, e m panse misye rele Roberson Alphonse. M pa, paske non nèg ki nan tikè, nan Nouvelliste yo gen Robenson, gen Roberson, Roberson, men nèg m ap di a se nèg ki renmen poze nèg kesyon koke chòt la, lè m di koke chòt la kòmsi misye gen yon jan l poze w kesyon yo. M pa di misye m anvi met men anba kou w. E pa di m gen sa m pral fè tou non, men m renmen tande misye pou sa, pou jan l poze kesyon an kòmsi serye misye nan emisyon yo. E donk ou ka wè vrèman ke m tande anpil moun. E donk anpil moun ke m tande vrèman m di tèt mwen ok, m panse fòma sa kapab ede plis e ke sèlman nou vin pale de yon sèl sijè, men pito itilize yon fòma kote ke moun nan kapab pale de li, de kote l soti, kote l kòmanse anvan, m te di depi lè l fèt, de lè l gen konesans, pa vre, jiska kounya. Donk n ap gade lavi moun sa e kòman chak bagay pase nan lavi l, eksperyans yo, etap ke l franchi nan vi l yo kapab ede lòt moun k ap gade l. Ok? Youn nan bagay ki vrèman enpòtan pou sonje, se ki moun k ap gen pou vin nan, ki kategori moun k ap vin nan show la. M di gen 2 kategori moun k ap vin nan show a. Premye kategori a, se yon moun oubyen nenpòt moun ke li ye ke m wè oubyen ke moun di m ke nan ekip ke n ap genyen an ki wè k ap fè yon travay ki kolosal nan kominote a, kòmsi k ap vann kominote a nan yon bèl fason, oubyen k ap fè yon travay pèsonèl li menm, ki kontribye nan avansman kominote nan yon sèten sans, oubyen ki gen yon talan ke moun ta dwe konnen. Paske l ap yon platfòm kote ke moun nan ka vann tèt li, moun ka rekonèt kiyès li ye. Donk nan sa, ou pa janm konnen kisa moun nan ka jwenn. Moun nan ka jwenn kontra, li ka jwenn plis moun konnen travay l ap fè a. Paske a rezo sosyo yo jodi a, m pa bezwen pale mezanmi, ou dakò ke li bay anpil posiblite yon moun ki ap vann tèt li sou rezo sosyo yo. Fòk moun konnen w, w ap fè yon travay. E sa se premye kategori a, pa vre? Moun sa a, pa egzanp, yon jèn DJ, yon chantè, yon atis. M pran nenpòt nivo, m jis pran sa kòm egzanp, men nou ka pran sa nenpòt moun, oke? Men, m ap toujou fokis sou lajenès. M p ap di si moun nan se oblije se yon jèn non, men se di m ap di kòman sa moun nan ap fè a kapab itil lajenès. Sa se premye kategori a. Dezyèm kategori a, m di paske se de pati, dezyèm kategori a se yon moun li menm, li pa oblije jèn, oke? Li ap preferab si l jèn, men li pa oblije jèn. Moun nan ka gen 40, 50, 60 an, pa gen pwoblèm. Men, moun sa a se yon moun ki kapab sèvi kòm modèl, kapab istwa li, oubyen sa li menm li viv, sa li reyalize, kapab sèvi yon egzanp, kapab ede motive, kapab ede sansibilize jèn, ke se jèn nan kominote a, ke se jèn nan peyi a, ke se jèn nan patou nan lemond, ke moun sa kapab enspire avèk istwa li. Donk, e sitou mwen menm, m se yon moun ki renmen storytelling. Donk, m renmen pale de istwa. Donk, moun nan kapab rakonte istwa la. Kisa n kapab tire vrèman nan lavi moun sa a? Vwala, m ba nou yon bon ti update mezanmi. Donk, m ap rete travay darachpye. Sitou, live sa a se yon tès li ye pou mwen, pou m di tèt mwen, ok, mwen pale a kominote a de travay la, mwen di yo men sa li ye, il faut que m travay sou li. Sa vle di, fòk gen moun k ap mande m, ey, no, men la w te di, pa bliye non. Pa bliye non zanmi, pa bliye sa. E donk pafwa ou bezwen sa, ou bezwen pouse tèt ou pou mete w nan yon sitiyasyon pou, yo rele sa an anglè, m pa sonje jan yo rele l an kreyòl oubyen an fransè, m ap esplike nou li an kreyòl. An anglè yo rele sa accountability partner. On accountability partner se, m ta ka di se yon patenè, li ka nenpòt moun, pa vre, se yon moun ki la k ap ede w raple w, kòmsi k ap fè w rann kont. Lè m di rann kont lan, se nan sans, paske yo itilize mo accountability anpil nan domèn finans oubyen kontablite, oubyen nan management. Se pou, m ta ka di, yon moun ki kapab fè w sonje, ey, ou te gen pou te fè sa, Huguenot. E Doktè Rousse, oubyen Nickerson, oubyen Yanni, oubyen Mirlène, ki lòt moun ki te la ankò, oubyen Rubens, oubyen Joanne, ah, ou te gen sa pou te fè wi, ah, kòman sa ap mache? Yon moun ki kapab tcheke sou ou, pa vre? Kapab tcheke sou ou, kòman sa ye la avèk objektif ke w te gen pou fè a? Kòman sa ye avèk travay ou te di w ap fè a? Yon moun kapab tcheke sou ou, kapab ede w rete la. Donk, lè m fè live sa sou Facebook, ah, ou gentan konprann, gen moun k ap wè sa, ki di, ah, m kontan sa w pral fè a, men, anben, fòk gen moun k ap raple m sa, ou konprann? Donk, k ap mete yon dife nan kò m. Se pa di m di m pral neglije, men ou bezwen sa anpil fwa, ou bezwen moun kapab ede w kenbe liy ke w dwe swiv la, oubyen kenbe sa ou di w ap fè a pou kapab reyalize l jan w vle. Paske li fasil pou nou, pou moun yo trebiche pa rapò avèk sa k ap pase nan vi pèsonèl nou. Donk, ya, yon bagay vrèman ke m pa p renmen fè nan show a, se kapab fè yon show kote ke m ka gen yon konvèsasyon onèt avèk moun nan. Nou konprann? E se kòmsi lè m di yon show onèt, kòmsi m kapab pale ak moun nan vrèman. Se pa vrèman yon bagay kòmsi m vin moun nan ap vin repete yon leson oubyen m ba l kesyon avan, men m ka fè moun nan konprann kòmsi kisa ki fè l moun ke l ye jodi a. Ou konprann? Kòmsi m ka ale dans le profondeur. Mwen vrèman ale, mwen renmen, an anglè ou di sa dig deeper. M souvan, e Men koze, Doktè Rousse di depi demen si Dye vle l ap kòmanse raple m sa. Donk, m se yon moun ki vrèman renmen ale dans le profondeur, kòmsi e ale dig deeper se, an ta di, e fouye pi fon. Kòmsi kisa ki fè w moun ke w ye jodi a? Kòmsi, ki sitiyasyon pa egzanp nan vi w ke w te viv ki petèt ou te anvi dekouraje oubyen, paske gen anpil moun ki ka nan sitiyasyon pa w la, epi yo anvi dekouraje tou. Menm jan w dakò gen moun ki petèt yon sitiyasyon y ap viv, yo oblije touye tèt yo. Se pa kay ke, se pa kay ke ou ta ka menm panse ak sa. Ok? Se pa sèlman an Ayiti, mezanmi. Menm nan peyi kote moun viv pi byen yo, nan peyi Skandinav yo, pa egzanp, nan peyi an Ewòp, anpil ladan yo, e moun yo k ap viv, ou ka panse moun sa gen tout bagay, epi ou tande moun sa ap koze swisid, ap fè swisid. Oubyen an kreyòl ap touye tèt li. Donk, se sa m ta renmen vrèman. Donk, se sa k fè m vle vrèman, mezanmi, ke show la, se pa yon show kote ki menm jan ak lòt yo. Lè m di, se pa kòmsi pou m ka demake pou m di m pi bon, ou pa, paske m pa renmen konpare m ak moun, m pa janm renmen fè sa. Men lè m ap di l kòmsi m vle ofri yon lòt bagay. Yon lòt bagay kote ke show a kapab plis ale dan vrèman le profond. Ok, like le profond. Ok. E, ah, men Doktè Rousse, m ap tann rapèl yo, papa. Donk, m ap tann rapèl yo. M ap kòmanse kominike nou non show a san nou pa konnen, ok? Mèsi ou menm ki te gade nou, ki te petèt pa ki te sèlman, men ki pral gade live sa a, ki ap pran ti enfòmasyon de ide show ke nou vle lanse a. E se te yon plezi, mezanmi. Nou te kòmanse depi a 3 zè 30 e nou te lanse, men nou te kòmanse pale a 3 zè 36. Donk, n ap wè, mezanmi, e rete anfòm, rete motive. Vwala, rete motive. N ap kwaze pou yon pwochen live, menm si nou poko konn kilè l ap ye. Ok, pase bon apremidi. Anpil lanmou.